Mèsi pou kesyon an. Pour l'histoire et pour la vérité, le 24 janvier 2025, lè nou konstate tout kalite dega gang yo fè nan peyi a, asasina, masak, vyòl, vòl, konkèt de teritwa, pou nou se te klè se des actions terroristes. Et le 24 janvier 2025, nous avons écrit au secrétaire d'État américain, Mesye Marco Rubio, pour solliciter formellement l'inscription de Viv Ansanm sur la liste des organisations terroristes internationales. Cette décision entraîne deux conséquences. La première conséquence, c'est qu'à partir du moment où yo di yo se terroriste, le terrorisme est un enjeu mondial, ce n'est plus une question haïtienne. Maintenant, il appartient à la communauté internationale de déployer les efforts nécessaires en vue de l'éradication de toutes les cellules criminelles que nous avons en Haïti, et ceci par l'élaboration et la mise en œuvre d'un plan d'action international de lutte contre les gangs. La deuxième chose, c'est que depi w fin di yo terroriste, il n'y a aucune possibilité de dialogue avec les gangs. Et cela est conforme à la position de l'accord du 21 décembre. C'était toujours clair, pas de dialogue, pas de négociation avec les gangs. Pour l'histoire et pour la vérité, avec Ariel Henry, nous étions très proches de son pouvoir, e te gen anpil moun ki te swete Ariel rantre nan yon dinamik de dialogue avec les gangs. Nous avions refusé. E se jisteman paske nou te refize ki fè gang yo pral mete ansanm pou yo atake ayewopò, batiman piblik, kraze prizon, atake legliz, e ki pral mennen a la demisyon de mesye Ariel Henry. La se administrasyon amerikèn nan ki mete gwoup kriminèl sa yo nan lis teworis li. Men ofisyèlman, otorite ayisyèn yo, gouvènman ayisyen an, CPT, yo poko janm mete, anfèt, yo pa mete ditou gwoup kriminèl sa yo sou gwoup teworis. Kòman w konprann distans sa ki genyen ant desizyon otorite amerikèn yo pran, ke w aplodi dayè, e ki poko janm pran desizyon sa a? Men sa se yon kesyon ki dwe retni atansyon tout sitwayen. Kòman fè Dominiken di yo se teworis, gouvènman ameriken di yo se teworis, CPT gouvènman pa janm fè l? Poukisa CPT al tann plis pase 48 è avan l reyaji? E lè yo reyaji, alò m tande Magik 9 souvan, e kote yo pale de teworis la, se nan katriyèm paragraf la, nòt yo a yo mete l. E Frantz Duval te analize l kòm nèg ki te fè INAGE lontan, lè INAGE te INAGE tout bon. E gon jounalis nan panèl la ki di l te kòmanse li l, li rive nan twazyèm paragraf, je l fè l mal, li pa kontinye. Ebyen, gon bagay ki klè, mon ami. Lè kondwi à la démission d'Ariel Henry, an mas, an fevriye mas 2024, mouvman sa a, se gang yo ki te fè l. Men gen anpil moun ki trè trè pwòch gouvèneman an. Gen moun ki nan CPT a an pèsòn ki te gen dè zalyans avèk la koalisyon Viv Ansanm. Hum! E Arnel te genyen yon kontansye avèk yon ti demwazèl, li frape e demwazèl lan. E nan moman n ap pale la, selon direktè depatmantal polis Sidès la, misye ap reponn kesyon jij de pè nan minit n ap pale la. E y ap poze misye kesyon dan komisarya a, gon jij de pè k ap tande l, k ap odisyone l kounya. Men enfòmasyon se ke misye frape yon jèn tifi e yo te pote plent pou misye. Udmo, akonpanye avèk jij de pè, pwosede avèk arestasyon Anel Belizaire. Nan moman n ap pale la, gen yon jij de pè k ap tande Anel Belizaire. Ou wè, la m alèz. Ou wè, la a, m kòrèk. E direktè, mèsi anpil frè m. Nou sot pale avèk Jean Gabriel Garbard, ki se direktè departemantal e Sidès la. Ou wè la a, e sa, se Jean Gabriel Garbard ki se direktè e oubyen pòtpawòl la? Se m tèlman pa konekte, men se kanmenm direktè depatmantal la. E yo di m fi a blese grav, men si m te jwenn Anel Belizaire, li t ap bon wi. E m fè entèvyou avèk Anel deja nan prizon wi. Lè yo te arete misye an 2011, lè sa a misye te depite. M te fè yon bèl entèvyou a misye pandan l nan prizon. Epòk sa a, nou te nan Karayib FM, eksetera. Antouka, e nou pral eseye e jere sa. E nou pral gade pou nou wè ki posiblite nou genyen pou sa. Ok? Ban m fè yon egzèsis kounye a. Talè, ban m fè yon egzèsis kounye a. Ban mwen rele zanmi sa. Men Guerrier Henry a degoutan anpil wi mesye. Gwo egzèsis misye pral fè. E ann ale. Alo, bonswa, kòman w ye? Alo? Wi, kòman w ye? Di nou, ki enfòmasyon w te tande nan lòt radyo a? Sa yo te di? Bon, misye di gon nouvèl li pral bay de Anèl. Men l potko fin asire. Kounye a, nan pale, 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 misye di l poko ka ba li, men kounye a, ou konnen gen moun k ap ekri sou rezo a. An palan ke se Magalie Habitant genlè nonmen non misye. Non, èske se sa yo di nan radyo a oubyen e moun ki di l? Non, e moun ki di l. Ah, moun ki te pale de sa? Misye fè konnen ke misye genlè sou arestasyon. Men li pa t konfime l non. Mèsi anpil. Kenbe la. Mèsi. Mèsi, m apresye sa. Bon. E, enben, mwen menm, mwen di nou, selon direktè depatmantal polis Sid la, e n ap pale de Jean Gabriel Gabard, li konfime efektivman, e Anel Belizaire te genyen yon diskisyon avèk yon jèn demwazèl, e li frape jèn demwazèl la pot plent. Nan moman n ap pale la, y ap tande misye dan komisarya a, yon jij de pè k ap tande l. Men nouvèl la, oke? E, dakò, sa se nouvèl la. Bon.